À tout seigneur, tout honneur, bonjour. Yon salitasyon espesyal ak tout manm chanèl Vérité Tabou. E a tout sila yo tou ki se zanmi chanèl la ki pa ankò abòne, mwen ta swete w fè sa kounya la menm, an verite ou pap regrèt. Èske w te konnen gen bagay nan vi sa a depi w fè yo, yo kapab debouche sou yon grav konsekans? Èske w te konnen tou, jounèlman ou ta trayi bon zanmi sa a ke w genyen an, an verite avè w li pap janm nan rans? Èske w te konnen nan vi sa a pou onèt ou pa bezwen yon homme de science? Ou pa konn tande granmoun yo toujou ap di nan vi sa a sa w fè se li ou wè? Yon ti refleksyon. Ebyen zanmi m yo, nan ti videyo sa a, malgre m konnen personne n'est parfaite, nou pral montre w 5 bagay nan vi sa a ke ou pa ta dwe janm fè. Kèlkeswa lè sitiyasyon, kèlkeswa jan ke bagay yo ta prezante pou ou, goumen 5 bagay sa yo pou pa janm fè yo nan vi w. E an verite, ou pap regrèt. Pa janm fè 5 bagay sa yo nan vi w ke m pral montre w la yo. Alors, c'est parti. Numéro 1, Pa janm kite sa ou dwe fè jodi a pou demen. Ne remets pas à demain ce que tu peux faire aujourd'hui. Trè souvan, nou konn souvan lese anpil bagay ki enpòtan nan vi nou ke n ta dwe fè jodi a menm pou demen, oubyen tou pou lòt semèn, oubyen pou lòt mwa, kapab tou lòt ane. Non, sa se laparès. Gon pwovèb kreyòl ki di, ou wè jodi, ou pa konn demen. Poukisa? Se paske demen rezève toujours des surprises. Tout sa ke ou ta dwe fè jodi a, fè l. Tout opòtinite Dye ban nou pou n fè kèlke choz, fè l paske l'opportunité n'est pas permanente. Ok? Dye ban m opòtinite pou m travay, travay. Dye ba w opòtinite, ou ka etidye, etidye. Dye ba w opòtinite, ou kapab di yon pèsòn ke w renmen anpil, je t'aime, di l. Ou ka ancheri pitit ou, fè l, ou pa konnen kilè zye w ap fème. Tout sa ke w ka fè, pwofite fè l. Poukisa? Se paske vi a li genyen sipriz ladan l. Nou ki sòm òm, pa bliye nou genyen 3 jou. Se yè, aujourd'hui, demain. Mais n'oubliez pas, aujourd'hui sera toujours demain. Nou ta dwe toujou pwofite de tout ce que la vie nous apporte. Poukisa? Se paske demain, il pourrait être trop tard. Trop tard, dis-je. Jodi a, ou wè w ap pèdi tan, sa kapab debouche sou yon grav konsekans pou lontan. Aprann sa, yon fwa pou tout fwa, e pa janm bliye sa. Le temps passe et chaque fois qu'il y a du temps qui passe, il y a quelque chose qui s'efface. Numéro 2. Pa janm imilye moun ki pi ba pase w. Pa janm fè sa. Granmoun lontan yo souvan di lavi a gen revè. Qu'est-ce que cela veut dire? Cela veut dire vi a se yon boul li ye, se vire l ap vire. Alò, an dòt tèm, n ap di se yon sentiwon. Ok? Jodi a, ou ka wè w anlè, sa k pou di w si demen ou p ap anba? Ou pa konn lavi. Ok? Ou ka wè w chèf, sa k pou di w si yon lè ou p ap esklav? Sa konn rèd wi, pa bliye. Toujou sonje sa, lè w sot pi wo, ou toujou pran pi gwo so. Pa janm trete moun mal. Paske imilye yon moun, trete yon moun mal, sa pa fè ou plis siperyè ke moun sa. Pa bliye, la règle d'or biblique. Li di l konsa, tout sa ke ou ta renmen yon moun fè pou ou, fè l pou li tou. E tout sa ke ou pa ta renmen yon moun fè w, pa fè l li. Nou konn sa. Bondye, li gen pwoblèm ak moun k ap imilye moun. Ok? E aprann sa yon fwa pou tout fwa, dans la vie, chacun a son jour. Sa ka rive gen moun nwit lan kapab long pou li, li kapab dire, men pa bliye jou pa l la gen pou l rive. Ok? Aprann sa yon fwa pou tout fwa. E pa janm bliye sa. Ou wè lè zèl pijon kase? Hay! Li manje atè ak chyen. Nimewo 3, Pa janm trayi yon moun ki fè w konfyans. Han! Trois choses qui ne sont pas pardonnables, le mensonge, l'infidélité, la trahison. Sa konn di wi, lè yon moun te di w tout bagay, li te kwè nan ou, li te fè w tout konfyans, li te lage tout kè l ba ou, li te kwè nan ou totalman, tout afè l ou konnen. Se gade l gade l vin aprann aprè, li vin rann kont se ou k ap pale l mal. Se ou k ap ba l kout kouto nan do. M pap ba w manti, gen yon bagay ou fè yon moun, ou trèt yon moun, moun sa pap janm fè w konfyans ankò jouk li mouri. Aprann sa. E youn nan bagay m ap swiv tou nan vi sa, gen moun ki tèlman trèt, li lannwit, li lajounen, li do, li fas. Se li, se pa li. Ou wè lè ou byen avèk yon moun, fè tout sa ke ou kapab pou pa janm trayi moun sa. Poukisa? Se paske trayizon sa pi rèd ke lanmò. Menm jan moun nan te renmen w, plis li te renmen w, se plis trayizon an fè l mal. Ou wè lè w trayi yon moun, menm lanati ap leve kont ou. Lapli ka ap tonbe e gade w gade, ou wè w pa janm mouye. Van ka ap vante e gade w gade, ou wè ou toujou ap swe. Ou konn sa? Pa janm bliye sa e kenbe sa yon fwa pou tout fwa. Ou wè moun ki trèt, sa pa janm gen solisyon. Ou konn solisyon moun ki trèt? Se yon souflèt nan men Satan. Ha! Nimewo 4, Pa janm twò saj pou rann sèvis. Gon pwovèb ki di, Un amant trop généreux ouvre la voie à trop grande liberté. Zanmi m yo, ou wè lè w twò saj, nan pwen lè yo dòmi sou ou konsa, kit li te manman, kit li te mennaj, li te madanm, li te mari, li te zanmi, nan pwen lè yo dòmi sou ou konsa. Poukisa? Se paske yo manipile w nan sansiblite w. Yo p ap respekte w, dèfwa yo imilye w, yo itilize w mal. E si yo ta ba w yon ti respè, lè y ap pale yo di w onè, ou menm ou reponn respè, hay, se pou yo kapab imilye w. Gade byen pou wè. Tande, panse. Menm nan lanmou ou wè lè w twò damou, avan bajou kase ou gentan nan aziboutou, lamanjay ap chèche pou grangou pa antre lakay ou. Humm ou konn tèlman twò sansib, nanpwen lè yo pase w konsa nan rizib. Ou pa konn wè menm yon timoun 3 zan, 2 zan menm, ou konn montre l ou twò renmen l, ou twò sansib pou li, li manipile w. M pa bezwen di w pou yon granmoun ki fè dan zòrèy. Ou te konn sa? Frè m, zanmi m yo, aprann sa yon fwa pou tout fwa. E pa janm bliye sa. Sa se yon pwovèb afriken. Ne sois pas bon deux fois. Une fois, ça suffit. Parce que quand tu es bon une fois, tu es bon. Et c'est bon. Mais quand tu es bon deux fois, tu deviens bonbon et on te fait passer pour jambon. Nimewo 5. Pa janm regrèt yon byen ou te fè. Han! Gon pwovèb alman ki di, L'ingratitude rend malade le bienfait. E chez nous, en Haïti, nou souvan di nan pwovèb lakay nou, fè byen se fwèt. Wi, poukisa? Se paske anpil Ayisyen di pwovèb sa a, yo pran kou. Ou konn wè nan kamyonèt yo, yo make fè byen se fwèt. Ou konn wè nan boutik la menm, yo make fè byen se fwèt. Se paske yo pran twòp kou. Men m ap konseye w zanmi m, menm lòske w ta pran kou nan men moun, kontinye fè byen nètale. Poukisa? Se paske Bondye ap remèt ou sa. E lè fini tou, pa bliye, ou gen pitit, ou gen manman w ki trè aje, papa w osi, genyen ki andikape. Ok Sa k pou w di w lè ke ou pa ta panse se pa moun k ap kenbe men yo pou ou k ap travèse lari, ou pa janm panse sa? Uhmm Ou pa janm panse ke demen si Dye ve lè w va mouri, ou pa janm konnen lè sa pa bon kiyès ki va kouri lonje men bay timoun yo pou yo ka souri, ou pa konn panse sa? Ok Alò kontinye fè byen e pa janm regrèt sa. Ou wè si ou ta pran konte sa moun engra fè ou, franchman an verite ou pap janm ede moun ki nan grangou. Men pa bliye fè byen, Bondye va remèt ou sa. Gen yon byen ou fè anfas yon sitiyasyon, li gen pou l swiv ou de jenerasyon an jenerasyon. Nan kèlkeswa sitiyasyon ye fè byen toutan w kapab jouktan ou pa kapab ankò. Aprann sa. Wè, Un bienfait n'est jamais perdu, parce que tôt ou tard il revient à la porte de son auteur, selon le Dieu notre Créateur. Alò, zanmi m yo, c'est fini, se te 5 pwen sa yo ke nou te pote pou ou, 5 konsèy itil sa yo. Si tout fwa ke ou wè konsèy yo te bon, ou kapab kite yon kòmantè anba pòs sa. E si tout fwa konsèy sa yo, yo te bon pou ou, yo te ateri sou ou, rann nou sèvis, abòne avèk chanèl la yon fason aske pou chanèl la kapab grandi e nou menm nou va pote plis videyo pou ou k ap fè w souri. Pa bliye like, kòmante epi pataje. Nou va kontan anpil. Deja, mille merci de façon anticipée. Salutations à tous et à toutes. Bye bye.